Se mwen ki mèt forè. E nèg la, ti mesye k ap bay presyon nan forè a la, se mwen k ap mete yo tout deyò. M voye pase gen de towo pa ka kòde nan menm pak. Se mwen pou pase mèt forè, e si m deja mèt la deja. E se mwen k toujou, pou m toujou la, e m ap mete yo deyò la. Gwo nèg la vini retire l voye anba. M ta rele ti dam nan ankò mafya, paske ou gentan konnen forè a danje mafya, e tou a lòt jou la nou vini mafya. Ou pa konn sa k anndan forè a mafya, ou pa konprann non. Yo, vye mare w mafya. Yo, ledi a nan sans mwen frè, ou konn sa m ap di w la, a e ledi a pase la frè. A ou ka yon bèl ledi konsa ou pa kanpe mafya. Bon, ou konn kiyès ki nou an mwen. Ou konnen fò w fè tchèk la mafya, fò w fè tchèk la. Non monchè, wè la, nou konnen forè a pyeje deja yo ban m rive sou manzè pou sans la frè. Yo mafya. Alèz. Genlè Lady a pa konn ak kiyès li annafè la. Bon, mwen rele w. Kisa Lady ap fè la, mesye? Genlè Lady a pa konn ak kiyès li annafè. Mwen genlè pa konn ak kiyès mwen annafè. Ou pa konnen se nan forè la. M konnen nan forè m ye. E forè a e nou kòmande. Nou k ap mache sou. Lady m ka frennen w la, eh. Ya, m ka frennen w 5 minutes. A, ti bagay sa k nan men w lan ki fè w cho konsa? Ti bagay, moun ka di yo. Ou pa konn ak kiyès. Lady avanse, ou konn sa m ap di w la, avanse Lady. A, ti bagay sa k nan men w lan fè w twò cho konsa? Ki fè m cho? M cho menm wi. M cho menm. Paske w pa konn kiyès ki mèt forè a sa. Se mwen ki mèt forè a. Mèt forè, e nou k mèt forè a pa bò isi. Ebyen se mwen ki mèt forè a, m pa de mouton kote m ap al pran. Pa fè li te fè w cho, kounye a li nan men m kounye a. M pral wè ak kisa w pral pale avè m kounye a. M pa t di w se mwen ki te mèt forè a. Kèt men! Gad jan manzè te lougawou mesye shit! Wè la, ou pran teyat k ap fèt. E m ap rive sou ou tande. E pa paske men shit! Manzè rale kouto a wi men. Shit, fò m jwe pye m. Wè la, ou lougawou tande! Nèg kanpe m pale w nèg! Yo kanpe m pale w! Sa frè yo, pran nan cho frè. Kisa w gen mafya? Yo, Lady a rale kouto a nan menm san li pa kole m frè. Pa bezwen menm di m anyen monchè, bon m te gentan pale w mafya. Yo, frè sa fò pridan avè l frè. Fò fè anpil pridan mafya, e m te gentan pale w G. Yo. Kèt, yo! Men Lady a disparèt men! Kyèt! Yo, ou wè kouto sa li pran fò li pap dòmi deyò. Yo, fò w fè pridan mafya. Yo, ou wè kouto sa a, sa pa ka ret nan mwen menm. E m ap al met granmoun sou mwen pou m pran l. Fò w fè pridan mafya. Yo, kyèt! Yo, m kite nou la tande yo, m jwe byen mafya. Yo, ou pa konn forè a danje? Timoun nou ye n ap mache nan forè sa a? Monchè, se sa m di nou timoun frè. Yo, ou wè forè sa? Si de moun ap mache, yonn ap rete, yonn prale. Epoutan sa w di a li gentan pase anba pye lontan wi mafya. Oh! Bon danje w ye la? Pa gen anyen pou w ak sa frè. Ant ou ban m tèt ou, oubyen ou ban m piti a. Men m ap pi vit pran piti a ou prale lakay ou. Epoutan, piti a pa ka ale non mafya. Pase dèyè frè. Ay lakay mafya. Ey, piti! Sa w gen w ap rele la mafya? M ap kare w frè, e batay? Ou gentan sou batay, e batay ye frè. Men piti. Adye!